Ebyen, m ap di nou gwo salitasyon. Mwen se Jean Robert Philippe k ap salye nou. E, well, prensipal pwen k ap domine aktyalite a toujou rete avèk kouvrefe ki dekrete isit Ozetazini nan plizyè gran vil, menm gen eta menm, pa egzanp, New York dekrete yon kouvrefe jiska pratikman dimanch. E Washington DC tou te dekrete yon kouvrefe, men y ap swiv sitiyasyon an. Men n ap di ke malgre gen kouvrefe a, sa pa anpeche ke moun manifeste nan lari pou pwoteste kont britalite polisyè e pou pwoteste tou kont sa ki rive mesye George Floyd ki mouri anba men yon polisye. Donk gen anpil, kounye a gen dènye nouvèl yo fè konnen ke lapolis pral, yon seri de, gen kèk enstitisyon polisyè ki pral mennen ankèt nan 10 dènye ane yo pou konnen ki, pou chache konnen si gen polisye ki te komèt abi de pouvwa oubyen abi dotorite kont sitwayen yo. Donk yo pral, se yon ankèt ki pral mennen e menm nan Minneapolis menm, yo pral fè ankèt pou yo wè èske gen stasyon yo kanmenm. Epi Prezidan Trump nan yon batay avèk sitiyasyon an paske tweet li fè, e gen sektè ki kont pozisyon l, le fè ke li di ke l ka itilize militè pou kwape oubyen pou kase fe oubyen ankò pou mate manifestasyon k ap fèt yo, ke l konsidere kòm yon sòt de rebelyon, menm si li di ke manifestasyon an, alò gen kèk nan manifestan yo ki pa swiv objektif ke y ap chache a, ki p ap aji nan non viktim nan, sèlman yo vin regle zafè pa yo. Pa egzanp, anpil sektè kondane, pa egzanp, le fè ke gen kèk nan manifestan yo k ale non sèlman fè piyaj e mete dife nan machin, keseswa machin militè oubyen ankò boule sa k sou men yo, kraze brize, alòske vrè objektif manifestasyon se te pwoteste kont abi polisyè. Donk, anfèt, yo rekonèt ke gen diferan moun ki entegre, ki enfiltre manifestasyon an e ki sanse vin regle lòt bagay. Gen sa yo rele moun k ap les fauteurs de trouble. Donk, sa moun yo rele machann dezagreman ki yo menm vin kreye latwoublay. Men gen lòt moun ki vini avèk yon objektif byen detèmine, yo vin manifeste pou denonse sa k te pase a. E ladan nou jwenn tout kategori moun. Se pa yon kesyon de blan, se pa yon kesyon de nwa, men nou jwenn blan melanje a nwa tou. Alò, jodi a gen gwo kesyon k ap poze, pa egzanp, èske manifestasyon sa a l ap rezoud pwoblèm ki egziste Ozetazini an? Pwoblèm sa a ki egziste ant minorite yo avèk fòs de lòd yo. Donk, yo pran yon pakèt egzanp, yo site ke gen de ka kote ke te gen lòt moun ki te mouri dan le pase, te gen manifestasyon menm jan ki te fèt, te gen kraze brize ki te fèt menm jan, men rezilta a pa janm gen rezilta. E anpil lidè politik yo menm mande menm, il fo ke gon yon sòt de diskisyon ki pou fèt a tout onètete pou konnen èske vrèman kisa k dwe fèt pou rezoud pwoblèm ki gen nan sosyete a. Pa bliye nou nan ane elektoral tou. Donk gen tout yon pakèt bagay ki vin an plas nan moman sa a kounye a la ke n ap viv. Pa egzanp, n ap di w, peyi a ap viv yon moman, non sèlman nou gen yon pwoblèm sanitè, yon pwoblèm de kowonaviris, e kounye a gen yon afè de manifestasyon k ap dewoule, e tout sa ki gen enpak ekonomik lè de kote e pou Etazini. Donk se pratikman sa ki gen, men gouvènè yo, anfèt, yo sanse, e nou kapab wè nan plizyè kote, n ap wè ke gad nasyonal yo te nan lari pou omwen rive kontwole sitiyasyon an. Donk nou, jodi a sa fè, anfèt, yè sa te fè uityèm, setyèm ou uityèm jounen depi manifestasyon ap dewoule nan peyi a. E wè malgre ke otorite yo mete deyò e sa yo fè dekrete yon kouvrefe, sa pa anpeche, sa pa fè ke manifestan rantre lakay yo. Okontrè, yo manifeste plis. Donk nou ka konprann ke gen anpil arestasyon ki fèt pou vyolasyon, pou moun ki ta vyole kouvrefe a. Nou prale an Ayiti, ebyen n ap di w ke ka kowonaviris yo, ebyen gen 281 nouvo ka kowonaviris an Ayiti. E sa se dapre dènye nòt ministè sante piblik ak popilasyon fè soti. E gen 3 nouvo moun ki mouri. Donk sa se dènye avi ke ministè la li sanse mete deyò e li rapòte gen 281 nouvo moun ki mouri. Alò, n ap remake ke gen kantite ka yo ap ogmante, se paske petèt, se paske aktyèlman gen plizyè kote ke moun fè tès kounye a. Se pa lè l te yon sèl kote sèlman, men kounye a gen plizyè kote yo fè tès e direksyon sante piblik la anonse tou, y ap fè tès, yo pral fè tès plis kote toujou ki poko louvri. Pa egzanp, Lagonav kapab gen posiblite pou li menm tou, pou fè prelèvman pou moun ki ta gen sentòm, e tou kòm pa egzanp, Kòniyon kapab li menm tou ap pral gen yon sant, yon pwen fiks kote moun kapab vin fè tès tou. Donk, plis gen, e sa yo te di, plis yo etann li, plis yo ouvè plizyè kote ke moun kapab fè tès, se plis posibilite pou jwenn yon moun, pou detekte moun ki gen viris la, se plis posibilite a li louvri tou pou jwenn moun ki gen COVID-19 la. Sa se pati pou tès la. Epi responsab yo tou anonse tou yo ouvè 2 lòt sant, e ke youn ki se nan Dèlma 2, e lòt la yo ouvè nan zòn Kanaran, ki se kote stad olenpik la ye a. Yo ouvè yon stad olenpik la, m kwè l ka pran jiska 200 kabann li pou akeyi moun ki an izolman oubyen moun ki ap resevwa tretman, e genyen tou lòt ki nan Dèlma 2 a, e sou teren avyasyon an, ansyen avyasyon an, se yon pou moun ki konn Pòtoprens, ebyen li menm, li kapab pran ant 40 a 50 moun maksimòm. Donk sa se efò ke y ap fè sa. Donk yo, omwen yo salye pou yo wè ke gon seri de kote yo ta pral eseye ouvè yon seri de sant, e ebyen popilasyon an te leve kanpe, e nou ka eksplike w e ba w egzanp Jakmèl, e nan ansyen lokal minustah a, ebyen yo ta pral louvri yon sant ladan l pou yo te mete moun ki gen viris la, ebyen moun nan zòn nan oubyen kominote a te ale, yo met dife ladan li, donk yo te di yo pa dakò paske yo panse ke moun k ap vini yo, se kowonaviris la pral vin pote ba yo. Men yo apresye ke jodi a gen kote ki aksepte l, paske moun nan, yo toujou di moun yo, e si nou menm nou malad, ki kote nou pral pran swen e ki kote ke nou pral chache swen an. Se ta pi bon pou gen youn tou pre, tou pre kote w ye a. Donk nou fini avèk kowonaviris la, kounye a nou pral, n ap antre plenman nan politik la. Alò gouvènman an fè soti yon sikilè, kote ke li fè dè egzanp, egzanp anplwaye e fonksyon piblik yo ki pa bezwen vin travay, sa depan de kategori ke w ye, men se yon bagay yo fè pandan, l ap dire pandan yon mwa. Donk, pa egzanp, moun ki nan fonksyon piblik yo k ap travay, donk anplwaye leta yo, ebyen pandan mwa sa a, si w gon seri de kategori moun si w ladan yo, premyèman yo mande pou ke biwo yo fonksyone a 20 pousan kapasite yo. Rès moun yo gen dwa ret lakay yo. Sepandan, yo di gen yon gwoup kategori moun ki gen dwa ret, ki ret la, yo mèt ret lakay yo pandan yon mwa, se moun ki ansent, moun ki genyen, pa egzanp, to mòbidite, maladi kwonik, tankou dyabèt, ou gen pwoblèm tansyon ateryèl. Donk, jan de moun sa yo, yo pa bezwen vin travay, yo mèt chita lakay yo. E si ou gen 60, si ou gen plis ke 60 an, ou pa bezwen vin travay tou. E si travay w ap fè nan leta, oubyen enstitisyon kote w ye nan leta, li pa vrèman esansyèl pou leta, enben yo di kote sa a li mèt fèmen. L ap fèmen pou dire peryòd sa a. Ke pou sa se yon fason ke gouvènman an pran pou wè nan ki mezi li kapab limite pwopagasyon viris kovid 19 la. Genyen tou fanm ansent yo tou. Yo pa bezwen vin travay tou, men se pandan yon mwa sèlman. Epi apre yon mwa, gouvènman kapab deside rekondwi l ankò oubyen renouvle li oubyen mande tout moun retounen vin travay. Men yo di ke y ap eseye wè nan ki mezi yo kapab travay a distans oubyen ankò sa yo rele teleworking, e piske pi fasil pou ede evite moun pa vin nan lye travay la e sètènman vin pote viris la si w ta kontakte viris la yon lòt kote. Donk sa se yon mezi ke gouvènman an pran e se, m kwè ke mezi se yè ke sikilè sa parèt avèk desizyon sa ke otorite leta yo pran. Donk genyen tou, Lòt nouvèl la se prezidan Jovenel Moïse, anfèt administrasyon Moïse la jwenn yon bourad, yon bourad politik. Yon bourad, nou raple n ke dènyèman l'OEA te fè soti, anfèt sekretè jeneral l'OEA te sipòte lide ke manda prezidan Jovenel Moïse la ap fini le 7 fevriye 2022, ebyen, minis afè etranjè ayisyen an, doktè Jean Claude, Joseph Claude, oubyen Claude Joseph, ebyen, li di ke li te gen yon konferans, videyo konferans avèk gwoup, Core Gwoup la. Alò, nou konnen Core Gwoup la gen ladan li Etazini, li gen Nasyonzini,.